Kèt, mesye. Fè ti chita la. Mennaj mwen te gen pou l te vin kote m la. Sa k pase m wè l poko vini. Kèt, se talè a m bay lave yon moto, m sèlman fè yon ti sòti min, pou moto a gentan sal nan eta sa konsa ankò. Bonswa. Oh, cheri, sa k pase? Oh, sa pou mwen, m vin la m ap pale pou kote sa k pase? Ah non, ou konnen, ba, twòp pousyè men. Talè a m lave moto a, moto a gentan sal nan eta sa ankò. Epi kounye a m ap. Moto a sal, bon, kounye lapli pa tonbe. Wi men, m apèn ap panse avè w la. E vre mwen menm tou m t ap panse avè w wi. M di w te vin kote m la, m wè m pa wè w. An wi, m te gon bagay m t ap fè lakay la, sa k fè m pa t gentan rive kote w. Finalman, sa k pase menm? Ah, m la, m poze m. Tèt chaje. Papi, ou konnen m vin kote w la, konnen yon 1000 goud m bezwen pou m te achte yon bagay wi. E vre be? Wi cheri, ou konnen. Anben, pa gen pwoblèm non. Ou mèt fè yon ti tann mwen la, m pral chèche l pou ou. Ou di m tann ou la, ou pral chèche l pou mwen? Ou mèt fè yon ti tann mwen la. Ebyen oke bebe, m ap tann ou. Kèt non, m pa prale sou moto non. Ou mèt chita sou moto a, m ap vini. Dakò, m ap tann ou cheri. Kèt mesye. Beauty Pie m pral kot misye pou m wè si misye te ka prete m yon 1000 goud. Si m pa jwenn nan men Beauty Pie, m pral tcheke yon lòt moun petèt m ka jwenn Stud. Si m ta jwenn avè l, e sa pou m fè non. Sa k pase papa? Konnen m poze wi sa. Ya ba solèy cho sa menn wap mache menn. Yo, ou menm map chèche la wi Mike. Oh, anben men mwen men dim non. Sa k pase ou gon yon bagay pou mwen menn? Ah, ou konnen menn, ou konnen dèfwa m konn jennen ou menm ki konn dejennen m menn. Ah, dim non. Ou konnen m gon ti pwoblèm la. Yon ti kòb m bezwen prete la wi. Woy, m pa gen yon goud la baz. Pou byen di w la, wè m pap ba w manti. Vant m ap di Leyogàn pichon la baz. Pou jan m ye la menm. Bagay yo pa bon mwen menm non papa. Yo, aprè ou menm depi wè m pa jwenn kòb sa nan men w, m pa konn nan men kiyès m pral jwenn li ankò non. Ah monchè, m pa ka di w non, pase menm m pa gen zanmi ankò menm ki pou m ta di pou m ta tcheke pou m ta pote w menm. M pa genyen menm. Kèt, m pral rive, anben sa w ap fè, n ap tou desann? Ban m desann non, ban m desann. Tann dat sa map tann bia m pa ka wèl. Sak pase menm? Kote l te kòb la l pa jwenn li? Sak pase menm nap separe nou baz? Ki afè bagay separe sa? Ou konnen, yo, ou konnen ou menm m te sot mande prete yon kòb menm pou m te fè yon bagay. Paske yon moun gen ki mande m yon kòb, m te vin mande w prete. Pou m te ka pote l ba li. Kòm ou pa t jwenn li, Bondye fè m jwenn li menm. Oh non monchè! Mwen wap banm ladan monchè. Map baw ladan? Wi. Wap banm ladan monchè. Wap banm ladan monchè. Ah kafe pou ka banm pa. Hey. Ou genlè mouri menm. Kokorat. Sa w gen may pase m. Tout kòb la bay madanm mwen papa. Hey. Chéri. Ou wè m pran ti tan menn. E sa mwen wi, sa k pase? Ou konnen m gen kle m ki pa t nan men m, kle m te nan men patnè a menn. Men non cheri. Mèsi. Cheri, sa w panse? Ban m al depoze w non. A non baby, ou pa bezwen al depoze m, men la de pa. Anben ok, ou mèt ale. Ok dakò, m ap tann ou wi. M ap vini. Dakò. Kyèt mesye. Talè fò m al kot ti manzè. Aprè sa m pral byen pase la.